Ok. Kòman nou ye la? Sa k ap fèt la, zanmi? Oh. Ou pa prese? Nou vin kay papa? Ah, nou vin kay la. Wi, chè, wi. Ok, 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 ok. Wè, chita. Ah. Nou pa twò rete, non? Nou pa twò rete? Ah, li ka la. Nou te bezwen mèt bo? Ah, nou vin gade. Wi, sa li ye, wi. Yo di nou ou gen pou ou wè. Se pou wè, wi, pou pa bezwen. Ok, ok. Enben, fòk nou pa fè sa, Tanpri sa nou bezwen, depi nou vini. Ah, nou vin gade. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, pa gen pwoblèm. Fè ti chita toujou, fè ti chita, fè ti chita, fè ti chita. Fè ti chita. Ok. Ok. Ay. Wi. Ok. Sa mwen koupe. Ann ale. Oh, nou pase nan kay la la, bon, ou fè yon kout chandèl pou nou, bon, kòm gran frè m nan li menm, li plis kwè nan bagay yo, l ap pale avè w plis. Papa, ok, ou mèt kòmanse rele lwa a epi n ap pale. Pa gen pwoblèm non, timoun mwen yo. Ok, ok. Nou va bwè ti gwòg, veye tèt mwen. Veye tèt mwen sou regle mwen, tande? Sou sa nou vin chèche. Ah, m pa bwè, m jete. Pa gen pwoblèm. Ok, timoun mwen yo. Nou vin la de lavi miyò. Wi, nou vini pou nou konnen yon bagay. Pou nou konnen sa k pase a la. Ou mèt ale. Pa pè pou nou, pa pè pou nou. Rele, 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 rele. Se yo di nou ou wè. Ok, pitit mwen yo. Au nom du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Bondye, m mande w padon pou tout peche mwen fè. Ou konnen anvan w devan vin devan rele lwa a, se Bondye pou rele anvan. Wi, nou konn sa. Paske se Bondye k mèt. Wi. Se li k ap ouvè lapòt ba nou. Wi. Ok, pitit mwen yo. Vin isi, nèg nan mòn ou, rele mèt la pou mwen. Vin isi, nèg nan mòn ou, rele lwa yo pou li. Mwen pa konnen konbyen moun ki nan baji a. Mwen pa konnen konbyen bèt ki nan oufwa. Vin isi, nèg nan mòn ou, rele mèt la pou li. Ah, an vini. Mwen sa gen. Eben, papa. Nou la, papa. Sa toke sa pou kòn. Nou konn bagay yo. Sa byen. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Ah, nou vini la, papa, ou konnen gen bagay, fò nou di w byen. Sa vle di, sa nou vini pou nou, yon bagay la, ou konnen. Fò nou esplike bagay la klè. Wi, fò nou tout sa. Nou pa bezwen esplike m non, m ap devrè tout bagay ba nou, wi. Ah, yo di nou, ou wè, ou wè, nou bezwen konnen sa k fè bagay la fèt la. Wi. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Ii, timoun mwen yo, mwen on pèd, wi. Enben. Mwen on pèd. Fouye la, fouye la. Ah, ou gen lè wè vre wi. Mwen on pèd ki parèt pa yon dispitasyon ki pase pa yon lanmò. Wi. Kòman ou wè lanmò sa menm? Kiyès ou wè lanmò sa ye? Lanmò sa, se manman kreve nou? Manman nou. Manman kreve nou? Wi, wi, wi. Ii, manman nou malonèt anpil, wi. Manman nou mouri, yo kreve manman nou pou yon ti kòb li te dwe. Si m manti, di m manti. Non, ou pa manti. Se sa l ye. Yo kreve li pou yon ti kòb li te dwe. Ok, ok. Men manman nou te renmen kredi anpil, wi. Se renmen bay kredi anpil. Si m manti, di m manti. Se nèg nan mòn k ap pale avè nou bò isi. Ok, kisa w wè, kisa w wè ankò, kisa w wè ankò? M pa ko wè anyen non. Gade pou wè, gade pou wè. Talè. Bon, pou wè. A gon bagay ki enpòtan la, ou pa dwe pa wè l non. M wè tout bagay wi. M wè tout bagay. Wè, wè, sa nou wè a. M wè gon ti fanm ou renmen anpil ki gwo bouda. Pa gen pwoblèm, bon bagay. M manti? M chaje a fanm. Ou chaje a fanm, pa gen pwoblèm. Mi ou menm, lajan pase nan men w kwè dlo. Si m manti, di m manti. W ap wè, w ap wè. Men sa, gon bagay ki pi enpòtan la. Se pa m wè l non. Non di, si m pa wè ankò. Ou pa wè anyen ankò. Monchè, mwen menm sa k enpòtan an, m wè manman nou mouri. A, gon bagay ki pi enpòtan la, m wè sanble ou ka wè, jan m wè l. Se pa vòl non, frè. M wè tout bagay, wi. M pa konn, m pa konn, pa sa n ap di, m pa konn anyen. Ou kwè w wè? M wè anpil, m wè anpil, m wè. Pa misye non, frè. Men nou pa ban m lajan chandèl mwen. Ou pa wè non, wi. Ou pa wè sa? Èske ou pa wè sa? Ou pa wè sa nou pral fè la a?